jan m t ap esplike nou an, kòm nou te kreye nòmalman kont Gmail la, n ap rantre sou Chrome rapid vit, epi n ap rantre sou kont nou te kreye a ki se Samuel. La, yo mande pou n konfigire l, nou di ok, epi n ap rantre la, n ap ekri YouTube. Ok, nou pran YouTube, epi nòmalman nou reklike la ankò, ou menm si w sou telefòn, li p ap ba ou tout bagay sa yo. Ok, sou telefòn l ap parèt pi fasil pou ou. Ok, la se kòmsi m te kapab di ou depi ou fin genyen kont Gmail la, ou deja gon kont. Ou deja gon chèn YouTube. La ou wè l moute san anyen, se paske s on kont ki nèf li ye. E li mande fòk ou chèche yon videyo pou di kisa w vle gade. Nan ka pa m nan, m ap ekri Ciné TV Production, Production. Epi ou ka wè gon videyo k monte. Ann al eseye la. Epi w ap wè chanèl sa a li monte pou wè sou kote e mwen pataje videyo sa a. E si n ta fè yon ti desann, ok, ok, chanèl sa a, la, Ciné TJ Production. Nou ka eseye gade, n ap gade videyo sa yo, se videyo sa yo mwen menm mwen fè sou chèn YouTube sa. Ok? Ok, mes chers compatriotes. Si m ta di m pral gade videyo sa, bon, m p ap gade l pou l pa fè bri. Ok, se kote m t ap esplike e kote m t ap esplike, ok, kote m t ap esplike sa m t ap esplike yo, m desann volim nan pou pa tande. Sa se yonn nan videyo m w ap gade la a, w ap gade reklam m ap pase sou li, se ke mwen gen yon chanèl YouTube ki monetize. Ok? E m ap mande tou abòne avèk chanèl sa. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Nou kanpe la. E nou retire l. Epi w ap gade sa, voici l'actrice. Ok? Moun sa yo, se kote travay, se travay nou fè nou menm. Ok. La, pou nou al kreye chèn nan. Ok, pou nou al kreye yon chèn YouTube. Nòmalman, m vin sou siy plis sa a, kote ou wè ki gen premye lèt nan non moun mwen te mete a. Ok? Epi nou fè sa, nou antre nan YouTube Studio. Epi la, yo pral di n, si w ap swiv byen, w ap wè kote l di w créer une chaîne. Epi nou fè frap, nou klike sou créer une chaîne. Nòmalman, mes chers compatriotes, ou pral konnen byen, c'est très facile. La a, li di bienvenue dans YouTube Studio. Epi nou fè kontinye. Jiskaprezan, n ap avanse trè, trè, trè byen, paske mwen vle enkilke sa nan tèt ou trè byen pou kapab gen travay la nan kondisyon. Epi sa a, li di thème sombre est disponible dans YouTube Studio, finalman, sa vle di si w son blan, si w pa vle wè ekran blanch konsa, ou ka wè l mete l nan ti jan nwa, si w renmen l konsa, ou ka mete l. Ok, la, nou genyen tableau de bord, nou genyen contenu, nou genyen données analytiques, nou genyen kominote, nou genyen sous-titres, epi nou genyen revni. Revni an, se kote li pral pale w de monetizasyon, li gen pèsonalizasyon, kote nou t ap pale w kòman pou byen pèsonalize chèn YouTube ou a, e kòman pou byen parametre nòmalman chèn YouTube ke n ap kreye ansanm nan. E se yon chèn YouTube m pral kenbe, kote ou pral jwenn anpil, ou pral jwenn anpil mesaj biblik, ou pral jwenn anpil konsèy ki nou pral fè lawout ansanm. La a, n ap klike sou revni pou nou wè kritè yo, kòman nou pral fè pou nou monetize. Ebyen, la monetizasyon an ki pral genyen a wè a 1000 abòne, sa vle di kritè pou genyen pou elijib pou la monetizasyon, ou pral bezwen anviwon 4000 è de vizyonaj, ou pral bezwen omwen, si w pa fè 4000 è de vizyonaj la oubyen 10 000 abòne a, w ap bezwen 10 milyon view, dizon, olye de 10 000, 10 milyon view. Epi ou ap kapab, e nòmalman kapab fè sa. Ok, la w ap gade l ki gen yon bouton di validasyon an 2 etap. Sa a li trè trè enpòtan, se li tou ki pral ede w a ka jere chèn ou an. La a, lè w klike sou validasyon an, nòmalman yo pral mande w pou mete yon nimewo telefòn. Ok? Yon nimewo telefòn pou e kèlkeswa moun ki ta eseye rantre sou kont lan, y ap voye yon mesaj sou li ba ou. E anplis sa, se li k pral fè ou ka fè miniature, se li k pral fè ou ka fè sa k rele videyo pli de 15 minit monte sou chèn YouTube ou a. Ebyen, la nou pral kòmanse nan pèsonalizasyon. Ok, nou klike sou li. La nou pral pèsonalize chèn nan. Tande byen, swiv byen. Byen ke videyo sa a ka on ti jan long, men ki p ap yon pwoblèm ditou, paske se trè enpòtan. Ok, la nou vini rapid vit, nou pral enpòte yon imaj. N ap enpòte yon imaj la, epi n ap moute sou, an nou ale sou machin nou. M pa jwenn li, bon, m pran sa, paske m pa gentan jwenn lòt la. M pran sa, m pran sa, ok. La, yo mande w èske ou vle wè imaj sa a, tankou yon logo nan tout videyo a, oubyen se nan fen chak grenn videyo ou mete, oubyen sèlman dè le debi nan videyo a, oubyen pandan videyo a ap kòmanse, ou sinon nan tout fen videyo a. La, m konseye w pran twazyèm nan ki di Intégralité de la vidéo. A vle di la, nòmalman, w ap, sa ap pase nan tout videyo w la. Konprann? E kòm si se yon logo l vin devni nan tout videyo ou monte sou chèn YouTube ou a. Ok? Paske la, li vin sòti yon, kòm yon filigràn. Isi, nou pral mete deskripsyon chanèl YouTube la. A vle di, lè m di deskripsyon an, se detay ke ou konnen ou pral fè sou chèn YouTube ou a. Pa egzanp, ou pral preche levanjil, ou mete yon detay, ou pral ekri yo sa ki gen rapò avèk levanjil. Ok, ou pral fè videyo komedi, kòman yo di sa, videyo komedi, ou pral mete detay de la komedi. Ou pral fè videyo kwizin, ou pral mete sa. Ou pral pale de finans, ou, kèlkeswa sa ou panse ou pral pale nan sou chanèl ou a, ebyen nan detay la, se li ou mete nan detay la. Ok, kounya la, nou rive nan faz pou n ta mete non. Ok, kounya la, n ap, pou kote w wè S sa, osi n ap enpòte yon imaj. Se sa k te rele pèsonalizasyon. N ap pèsonalize chèn YouTube la depi yon moun wè l pou l wè se yon chèn YouTube nòmalman ki pèsonalize. E sa m ap di w, premye fwa ou fè videyo, ou lè w fin kreye chèn YouTube la, pa kouri mete videyo sou li. Mache anba chèn YouTube, kèk moun swiv yo, abòne, like, pataje. Ok, l ap fè pi byen. Men sa m chwazi kòm imaj, lè w mete, lè w antre sou chèn sa a, se li w ap wè. Ok, se sa mwen chwazi kòm imaj. Kounya la, yo mande nou, ok, la pa bliye nou pote imaj sa la. Ok, sa se li k ap pase nan tout entegralite videyo a. Imaj sa w ap gade la a, se li k pral prezante non nan chèn nan. Ou konprann? E nan non chèn nan. E isi, n ap mete yon imaj banyè. Image de la bannière. Ok? Image de la bannière, se li k pral figire nòmalman, mes chers compatriotes. Se pa li m te vle mete non, men ou ka chanje l a kenpòt kèl moman. Se li ou dakò. Ou ka chanje l a kenpòt kèl moman. La, w ap gade, nou genyen yon imaj de banyè, nou genyen foto pwofil, sa vle di, depi yon moun parèt, l ap wè se sa. Epi nou genyen imaj sa a ankò ki ap entegre nan tout videyo nou mete sou YouTube. Se yon filigràn ke l ye. Se yon logo ke l ye. Epi la a, yo di nou ajouter un lien. A vle di, ajouter un lien, cela veut dire, si w gen yon lòt chèn YouTube, ou ka mete l la. URL de la chaîne vidéo a, se li, sa a se li. Ou gen dwa kopye l pou w pataje l avèk kèk zanmi. Tankou la m kopye l, ok. Lè w mete yon videyo, osinon depi w pataje sa a avèk yon zanmi, nòmalman li gen dwa ba ou love la, li gen dwa abòne sou li, e nòmalman, ou tou gen yon grenn abòne. La a nou genyen adrès emèl, ki pa twò twò enpòtan, ou konprann, paske pèsonalize chèn nan, se ede ou a wè nòmalman, mes chers compatriotes, lè yon moun moute sou chèn ou an, li wè s on chèn vrèman ki on ti jan striktire, ok, s on moun ki konn sa l ap fè a, s on moun ki bay yon ti tan pou l fè sa l ap fè a. Bon, kounye a la, nou prale nan kèk onglè ki bokou trè enpòtan. Si n ta vini la, nou vin nan paramèt. La yo di nou gen yon ti pwoblèm. Ti pwoblèm nan, se paske sa poko anrejistre. Nou poko ka soti sou sa, ok. Men an nou anrejistre sa. Epi, la n ap di, n ap fè yon ti bak. Konprann la, ti pwoblèm. Ah, ok, ok, entènèt mwen tonbe. Ok. Ok, ok. Sa, paske ou konnen, sa m ap fè yo la, se apati de entènèt pou n fè l. E limyè mwen ale, vin pa gen aksè a entènèt. Se sa k fè w wè m klike sou li, li di gon ti pwoblèm. Ok? M espere nou konprann sa. Lefè ke limyè la ale, èske m ka kontinye? Mwen pa ka kontinye paske w ap gade menm sa m al pibliye kote pou l anrejistre a. Vle di, tout sa m fè yo, yo te fèt an sekrè. Nòmalman, pou yo rete, pou yo konekte, fòk mwen dakò pibliye yo piske m ap kreye yon chèn YouTube. Men lefè ke limyè a ale, ou wè l di w non. Ebyen, nou oblije kanpe la pou rès videyo a, lè limyè a vini, n a kontinye rès videyo a pou ou. Mèsi, a toutalè.